Hello, byenvini sou chanèl La Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, mwen pral montre nou kijan mwen koud kodenn mwen pou Thanksgiving nan. Pou nou kòmanse, n ap bezwen fil. Fil sa se fil moun itilize nan kizin pou nou mare kwis kodenn nan. N ap bezwen 2 ba bè. N ap bezwen 4 gwo kiyè epis. Sou chanèl sa, mwen gen yon videyo kote m ap fè epis la. Ti kat sa nou wè ki moute sou tèt videyo a, depi nou klik li, l ap lage nou sou videyo sa pou nou ka gade kijan mwen fè epis la. Mwen itilize 6 kawòt mwen gentan rache, 2 zonyon, mwen itilize 4 tèt seleri tou mwen gentan rache yo. N ap bezwen 6 tèt lay, mwen annik peze yo avèk dèyè kouto a. N ap bezwen 2 ti kiyè edmi dlo sitwon. Mwen gen 3 gwo kiyè lwil doliv. Annapre, n ap bezwen yon fèy ki rele sage, ok? M ap montre nou kijan sage la ye. E konsa sage la parèt. Li santi bon anpil. Ladan tou, mwen gen yon ti ten ladan. Mwen gen sa ki rele rosemary a, ok? Sa se rosemary a, m ap montre nou kijan li ekri. Sa se rosemary a. Lè n al nan makèt la, nou ka jwenn li. Nou konnen kijan ten an, ak kisa ten an sanble. Apre sa, n ap bezwen kodenn nan. Men kodenn nan, mwen gentan netwaye kodenn nan. Ok, si nou poko wè videyo kote m ap netwaye kodenn nan, tcheke ti kat ki moute a ankò pou l ka lage nou sou videyo kote m ap netwaye kodenn nan. N ap bezwen yon ti papye aliminyòm e n ap bezwen pwav avèk sèl. Silvouplè, pa bliye tcheke anba videyo sa kote m ap mete tout lis, tout engredyan mwen itilize nan videyo a. Ok, m kòmanse ti videyo sa. Pou nou kòmanse, n ap pran yon ti kal nan chak fèy yo. N ap pran kouto nou, n ap rache yo byen fen. Ok. Mwen kite tout bwa yo ladan. Ok. Kounye a n ap pran, n ap mete l nan yon bòl. Ok. Apre sa, n ap pran bè a. Mwen te kite bè m nan nan kizin nan, mwen pa t kite l nan frijidè pou l te ka, pou l pa t di. Sa vle di pou l te ka mou lè m konnen m pral itilize l pou m fè resèt sa. M ap mete toulède ba yo. Si genyen ki rete, m a annik konsève l. Ok. Melanje tout ansanm. Si nou vle itilize plis fèy, nou ka itilize plis fèy. M konnen gen de moun ki di yo pa manje ten. Si nou pa manje ten, annik pa itilize l, ok? M p ap mete sèl ladan paske bè m ap itilize a gen sèl ladan. Men gen bè ki pa gen sèl. Si nou gen bè ki pa gen sèl la, mete yon ti sèl ladan tou piti. Ok. Nou wè jan m ap melanje l byen. Ok. Kounye a m ap mete sa sou kote. Kounye a nou pral pran kodenn nan nou te deja netwaye a. N ap pran epis la tou. Dlo sitwon an. E n ap bezwen sèl nou avèk pwav nou pre tou. Ok. Kounye a m ap pran kodenn nan, m ap vire l. Jan m di nou an, mwen te deja netwaye kodenn nan. E dlo a, m te kite pou dlo yo sèch ladan. Mwen te mete l chita konsa pou tout dlo a ka koule. Pou lè mwen pral mete epis la, m konnen li pa gen dlo anndan l. Kounye a, sa m ap fè, mwen renmen pran yon men epis. Ok. Pase l anndan l. E pran epis la tou, pase l. Mwen te fè pòch ladan lè m t ap netwaye l la. Jan m di nou an, si nou poko wè videyo kote m ap netwaye kodenn nan, silvouplè, al tcheke videyo sa anvan nou vin gade videyo kote l pral kwit la. Ok. Ankò, m M ap pase epis la anba po a pou tout kote ka jwenn epis. Ok. M ap vire l pou tout do a ka jwenn epis tou. Mwen gen lòt videyo kote m ap kwit lòt kalite kodenn sou chanèl anglè m nan. Si nou poko swiv mwen sou chanèl anglè a, silvouplè al swiv mwen sou li. Mwen renmen simen enpe sèl. Nou konnen kodenn nan gwo, nou pa bezwen pè mete sèl, men pa mete anpil pou nou pa fè vyann nan sale, ok? M ap mete yon ti pwav tou. Kounye a n ap ba l masaj avè l. M ap mete yon ti kal nan ji sitwon an, lage sou li. Ok. Sa se kou kodenn nan. Kounye a m ap vire l. Lè m di towo a gwo a. M ap mete epis anndan l toujou. E n ap pran sèl pou nou simen anndan l tou. Pou tout anndan l ka gen bon sèl. Ok. N ap mete pwav tou. Menm jan ankò, n ap pase men nou pou l ka jwenn bon ti sèl. M ap pran nan sèl la, m ap pase sou po a. Vide l anndan l. Ok. Tout zèl la, mete epis la nan tout kwen. Tout kote nou ka mete, mete epis, mete ti sèl. Tout anba bwa l. Mwen m ap sizonnen zèl la byen sizonnen paske m konnen sa se pa m nan nèt. M ap lage yon ti sèl sou kò a. Ok. Jan m di nou an, paske vyann nan gwo, epi tou, chè a tou pwès, fò nou mete bon sèl pou l ka gen sèl. M ap mete yon ti asid sou li, avè asid anndan l tou. Ok. Si n ap manje toki pou Thanksgiving sa, fè m konnen si n ap manje toki pou Christmas la tou, pou fèt Nwèl la, fè m konnen. E si nou itilize youn nan resèt mwen an, nou fè l, si nou poste sou Instagram, voye foto pou mwen pou m ka wè, paske mwen renmen wè lè nou itilize resèt yo. Ok? Mwen gentan itilize tout epis la. Ok. Kounye a sa nou pral fè, nou pral pran zonyon an, nou mete andedan. Nou pral pran kawòt tou, nou mete l anndan. Ok. N ap pran enpe nan seleri a tou, n ap mete l anndan. M ap itilize, eskize m wi, m ap itilize fèy yo rele rosemary a, nou ka wè l. M ap foure l anndan tou paske m konnen li pral ba l yon bèl, li pral ba l yon bon ti sant. Ok. Kounye a la, li lè pou nou mete bè a. Kounye a m ap pran bè a. Kote mwen te fè pòch yo, m ap pran yon bout bè, m ap lage l anndan. Sa ap kòz li, lè li pral kwit, bè a ap vin fonn, l ap vin fè l gen bon ti gou, bon ti sèl anndan. Ok. M ap vire l. M ap fè menm jan. Annik pran men w pou w ka fè l rive kote w vle fè l rive a. Nou wè? M ap mete nan bò sa ankò. Mwen gen sou chanèl sa, mwen gen anpil lòt resèt. Mwen gen resèt diri. E m pral fè yon resèt pòmdetè pire pou nou, pou nou ka gen chwa sa, pou lè n ap fè manje nou pou Thanksgiving nan. Men m ap voye nou moute, nou pa bezwen pè. Kounye a sou tèt li tou, mwen renmen pase, men gen de lè li pa vle kole. Ok. Tout bò jarèt la, mwen renmen mete bè a. Ok. Si nou wè bè a pa ka rete, nou ka pran ti lwil doliv la. Kounye a nou pase sou li, paske nou konnen sa pi kole. Ok. Annik masaj li avè l. Ok. Li parèt byen bon. Kounye a, sa mwen renmen fè, mwen renmen pran pye a, mare l, pou lè l ap kwit, li ka kwit pi fasil. Ok. Kwaze pye yo ansanm. Gen de lè li pa fasil pou fè, si w pa gen yon moun ki pou kenbe l pou ou. Men, n ap jere bagay yo. Mwen l pa vle mare, men mwen menm m ap fè l mare. Ok, kwaze yo ansanm. Kounye a w ap pran rès kawòt la avèk zonyon an, a tout seleri a. Ok. N ap pran lay yo tou. Mwen te bliye di nou, mwen kite kodenn nan, mwen kite l tout epis la, tout bagay yo te byen antre anndan l, mwen te kite l nan frijidè a pou 24 èdtan anvan nou kòmanse fè sa la. Ok, mwen renmen lage yon ti kal nan fèy yo, sou vejetab yo tou. Ok, lage yon ti ten. Kounye a m ap lage yon ti sèl nan sa tou. Lage yon ti pwav. M ap lage yon ti lwil tou. Ok. Kounye a n ap melanje tout ansanm. Jan m di nou an, lè nou fin mete epis la nan kodenn nan, mete l nan frijidè nou pou 12 èdtan, oswa nou ka kite l pou 24 èdtan tou. Ok. Kounye a m ap pran kodenn nan. Lè m di w towo a, mezanmi, towo a lou. Ok, m ap mete l chita sou li. Si nou pa gen veso sa, si nou gen sa ki aliminyòm nan, nou ka jete a, nou mèt itilize l. Kounye a m ap pran zèl la, m ap mete anba. Ok. Mete l anba l konsa, pou l pa boule. Ok. Kounye a, n ap ouvè fou nou sou 270 degre. Ok. Kounye a, n ap pran papye aliminyòm nan. N ap koupe yon moso. Jan m di nou an, ouvè fou a sou 270 degre. Nou pral kwit li avè aliminyòm nan kouvri sou li pou 3 zèdtan. Sa k fè mwen renmen itilize aliminyòm nan lè m kwit li pou premye 3 zèdtan, se paske mwen pa vle po a sèk e nan dezyèm pati a e lè a nou pral vle pou po a sèk. Pou vyann nan pa twò chè. M pa konn si nou konprann sa m ap di nou an. Men se konsa mwen renmen fè l. Mwen pral kouvri l a yon lòt bò ankò. Jan mwen di nou an, m ap mete l kwit pou 3 zèdtan san mwen pa dekouvri l. Annapre, n ap dekouvri l pou nou ka kontinye kwit li. Ok, 3 zèdtan gentan pase depi mwen te mete kodenn nan anba fou a avèk papye aliminyòm nan. Ok, nou pral gade pou nou wè sa k ap pase. Si kodenn nou an pi gwo pase kodenn mwen an, kite l kwit pou pi long. Ok, kounye a nou deja wè kijan l ye. Mwen pral pran rès bè nou te genyen an. Tanzantan w ap pran yon ti dlo, ti ji vyann kodenn nan, w ap lage sou kodenn nan. Pase nou bezwen pou vyann nan pa twò pa twò chèch. Ok? Woze l tanzantan. E n ap pran ti rès bè nou te genyen an, nou lage on bout sou tèt li konsa. Kounye a n ap moute volim fou a sou 375. Nou pral mete l anba fou a ankò san kouvri, men chak 30 minit m ap woze l avèk dlo a, jan m di nou an, ki ka fè kodenn nan pa chèch lè l fin kwit. So m ap mete l ankò pou yon lòt 3 zèdtan, men chak 30 minit, annik woze l avè sa. Epi tou m ap kontinye mete ti bè a sou li tou pou l ka gen yon bèl koulè. Men kodenn nan, kodenn nan fin kwit. Ok, nou ka wè jan koulè a bèl. Sa k fè w wè li gen ti sa ki parèt tankou boule yo, se epis la. Ok, nou ka wè. E m ap fè yon ti koupe l tou piti, men m pral fè yon lòt videyo separe pou m ka koupe l, pou m ka montre nou kijan m ap koupe kodenn nan. Men m ap montre nou pou nou ka wè jan li kwit andedan l. Ok, jan m di nou an, m ap fè yon lòt videyo pou nou ka wè kijan kodenn nan kwit. Men m ap pran yon ti bout pou m ka goute l. Oh, li sèk. E pa li menm ki sèk la, po a ki sèk. E jan sa nou vle l. Ok? Sa se pa nenpòt kodenn non. Kodenn sa pa chèch. Kodenn nan gen bon sèl. Resèt kodenn sa m di nou fò nou fè l pou fèt la k ap vini an. Ok? Nan yon lòt videyo, m ap montre nou kijan nou ka koupe vyann nan pou nou ka fè yon bèl pla pou swa Thanksgiving oswa pou fèt Nwèl la. Sa se fen videyo a. Mèsi anpil, anpil, anpil paske nou gade videyo a. Silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la, pataje tout videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Kite yon comment anba pou mwen, di m si nou renmen kodenn. Si nou pa renmen kodenn tou, depi nou fè resèt sa, n ap vin renmen kodenn. E ba videyo a yon pous up si nou renmen videyo a. Mèsi anpil paske nou gade videyo a. Anpil, I love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.